Bonjou, bonswa. Makomè konpè m yo, kijan nou ye? Èske sa va, èske sa va? Nou pa wè isi, nou anfòm, malgre gen ti grip, men gras a Dye, Bondye fè nou gras, nou pa kouche, nou kanpe sou de pye nou, ya. Nou di tout moun mèsi, tout moun ki gen, k ap ba nou love yo, tout moun ki gen kèlke mwa pou y ap demare nan sèvis. Mèsi anpil pou sipò nou. E m ap mande nou yon sèvis ki gran. Konpati videyo yo, fè yon lòt zanmi wè l, fè yon lòt fanmi wè l. E m konnen gen anpil moun nou menm k ap gade, men nou poko abòne. Abòne! Sa n ap tann lan? Abòne paske pa bliye ke whatever sa m voye a, pou n ka gentan rive sou nou, pou n ka gentan jwenn li. Paske nan jou k pral vini yo la, nou pral fè montre yon resèt magi, ok? M pral montre nou kijan pou nou prepare yon magi, ou konprann, natirèl. E m pral fè nesle tou. Men pou nou wè l tou, fò n abòne. Ou konprann, fè yon lòt zanmi wè l. Ankouraje Manman Sèvis. Ya. Bay Manman Sèvis sipò nou, ou konprann, pou l toujou fè plis toujou. Ya. Jodi a nou pral fè yon resèt pen patat, ok? Pen patat. M pral montre nou engredyan m gen la pou m fè resèt pen patat la. Ok, mon konpè makomè m yo. Men engredyan m gen la, m pral fè resèt la, resèt pen patat la. Mwen genyen Nestle, ok? Mwen met ladan. Mwen genyen pèch. Bon, mwen pèch sa li tou prepare, li tou prepare. Mwen kache nan makèt, bagay sa, mwen ki tire po a, konprann? Pou YouTube pa bay pwoblèm sou Facebook, mwen jis tire l. Sa se pèch. Sa se yon ti tas rezen sèch, ok? Rezen an, m mete wonm ladan l, ok? Mwen lave l avèk wonm, lage wonm ladan li pou l tranpe, ok? Rezen sèch la. Ok? Mwen gen 3 tas lèt. Ok, 3 tas lèt. Mwen gen yon tas sik. Ok. M pap met tout paske m gen bagay dous ladan l, m pap met tout men kanmenm, yon tas. Mwen gen bè, met ladan l. Mwen genyen anviwon 3 grenn fig mi. E m pile yo, konprann? M fè l vin fen, ok? 3 grenn. Mwen genyen kanèl. Mwen genyen poud, eskize, zès sitwon. Mwen gen miskad an poud. Mwen genyen jenjanm an poud. Mwen genyen esans blan an, ok. Mwen gen esans, ok. Dakò. Ay, mwen gen de kalite esans la. Mwen gen yon ti sèl, yon ti kiyè. Kounye a la, m prale met tèt la nan dife. Ann al avè m pou m wè kijan m ap mete l nan dife. Dja, mwen met lèt la. M fin mete lèt la la, m pral mete, ok. Met ti kras ladan. Yon ti kras nan chak. Fò w gen yon kiyè bwa, ok. Depi se nan kizin ou ye, fò w gen toujou yon 2 kiyè lakay ou, ok. Sa yon kiyè bwa, e avè l m pral fonksyone, ok, ak kiyè sa. Ya, se konsa pou w brase li, ou mete sik la ladan l, ok. Sa se sik la. M pa met tout, paske lèt Nestlé a, li dous anpil, konprann? Paske nou menm pa bò isi, nou pa konsome anpil sik. Se sa pou toujou brase l pou pa pran, pou pa tande sik la k ap kri anba chodyè a, ok? Wè, li toujou, li poko bon. L ap kri. Ya, se konsa pou fè pou toujou brase li, ok? Kounya la m va mete pen patat la. Ya, se konsa li ye, ok? Li manke, mwen mete, gade. Sa se fig la, fig mi an, m mete la. Apre fig mi an, m mete rès bagay yo, ok. Tout sa yo m mete yo. M met tout sa yo ladan. Gade. La kounye a m pral met Nestlé a, ok. Ay Nestlé an vle la. Se Nestlé a. M ap vide ladan pou l ka genyen bon gou. Sa se Nestlé a, ok. M ap byen. Ok. E douseman. Li santi bon. Ok. Li vrèman santi bon. Se konsa pou fè pen patat. Lè w ap fè pen patat, se konsa. Yeah. Kòm m di nou pa bliye ke nan jou k ap vini yo la m gen resèt Maggi a m pral fè Nestlé sa tou, m pral fè Nestlé a tou. Men silvouplè baz pa m yo, makomè m konpè m yo, fè lòt zanmi wè l, ou konprann? Ou menm ki poko abòne tou, abòne, abòne. So ou p ap regrèt menn, ou p ap regrèt. Men kòmsi mwen se yon lekòl li ye, ou konprann? L ap bay bon nòt, se pran plim ou, pran kaye w, chita, pran nòt. Ok, sa se esans lan. Met esans lan. Ay, se lòt esans. Ay, lòt esans lan, ok. Mete yo. Bon gou, bè a. Sa se prèske bon. Prèske bon la. E konsa pou met bè a. Pa ti kal. Ya. Se konsa pou n fè l. Pa bliye tou gen moun tou m ka wè ki fè pen patat, yo pa pase l nan chodyè. Kòmsi yo pa fè jan sa m fè a. Yo just mete lèt, bwase tout bagay ansanm, sa mete yo nan fou. Sa pa pwoblèm tou. Ou wè sa m di w lan? Men nou, nou plis renmen fè l konsa paske pen patat la kwit. Ou wè sa m di w lan, li kwit, nenpòt tan n fè nan fou a, li gentan bon. Men gen moun ki fè l san yo pa fè sa, li just fè l nan fou. Li pa pwoblèm. Tout moun fè aprann fason pa yo, tout moun konnen jan pa yo. Ok? Ya. Li prèske bon la, ya, men tou mete rezen an, ou konprann, mete rezen an ladan li. Kounye a la li gentan bon. Mwen mete li nan plato pou m ka mete l nan fou, ok? Se konsa. Dja. Makomè, makonpè m yo. Mèsi anpil pou sipò nou. Nou menm ki pran tan nou pou n gade videyo a, mèsi anpil. E ou menm ki pral abòne tou brother, abòne ou p ap regrèt. Ya. Se konsa nou fè plat la fini, ok. Ou sot tire l nan fou, se konsa li sòti. Sa se ti, ok, sa se pèch la, m fè ti dekorasyon avèk li, epi li tire l nan fou a. Ok, se konsa l sòti. Bondye beni nou, a la pwochèn nan lòt videyo. Pa bliye, fè yon lòt moun wè l. Ya, mèsi anpil, Bondye beni nou.